E sèl mwen menm ki t ap batay avèk lòt nèg ki nan prizon kounye a, podyab, ki mouri, t ap defann drapo Ayiti nan gwo, gwo gè ki t ap fèt nan Miami, tout kote, pou reprezante drapo sa a, mizè m konnen m pase. Epi kounye a, pa gen yon moun nan peyi sa a ki janm derespekte m. Epi kounye a pou m ta, poutèt Blaze One, sa m al fè pou nèg sa a? Kòb m gaspiye pou nèg sa a, pou m ta chita la, m tande yon Ayisyen ap joure m, yon Ayisyen ap rele m blofè. Si w mande nenpòt moun la, pa gen yon moun ki ka di Haitian Fresh pa gen kòb. Ou konprann? Bon, e pa kòb ki fè moun respekte w. Men m te gen respè a deja nan lari a. Ou wè, m mete 3 videyo nan paj mwen. Lè m ap retire 100 000 dola nan bank. Ki lòt moun ki fè bagay konsa? M pa janm wè sa. Moun ap pran foto, y ap fè sesi, y ap fè grimas. But ki moun ki fè sa? M fè l 3 fwa. M fè l, m pa fè l pou moutre sa m gen kòb non. M fè l pou moun t ap pale mal yo pou yo ka wè m sou yon lòt, m sou yon lòt level. M sou yon lòt level mwen menm. M fè 50, 100 000 dola pa mwa vre. E bòs pa m mwen ye, pa gen moun ki ka avoke m, revoke m. Ou konprann? M gen 5 biznis. E menm ki bòs la. Ou konprann? Pou jodi a, pou jodi a, epi m toujou di sa, sa k fè m plis fache a, de tout bagay ki rive, paske bagay sa rive lwen, kounye a men m pral met gasolin ladan l. Ou konprann? M pral met gasolin, m pral fou kounye a. M pral moutre moun yo sanzave a nou. Gen de moun k ap gade m la, yo konnen ki moun sanzave a ye. But entènèt la pa konnen sanzave a. Yo konnen Haitian Fresh ki toujou ap griyen dan, ap fè komik, ap fè bon live, ap ede moun. But lè yon moun al derespekte karaktè w, ou konprann? Misye al mete yon bagay nan paj li a, k ap pale yon bagay ki te rive 2009. Ou konprann? Yon ti fi ki te vin nan videyo. M pa, jiskaske jodi a, m pa janm wè ti fi sa. M pa t menm wè l. Ki te vin nan videyo m, poutèt nou pa t vle l antre nan videyo m. M t ap fè yon chante avèk Lil Boosie. Yon chante ki t al nan BET lontan. Li rele Gon Djak. M t ap fè chante a, ti fi a vini, but manadjè m nan di ti fi a, li pa vle l nan videyo a, li twò lèd. Ti fi a twò lèd, li pa ka vin nan videyo a. So yo joure a lòt, epi nan demen si Dye vle, ti fi a bay yon manti sou mwen, li di m te touche l. Epi m pa t menm konnen ti fi a, m pa t konn ki moun li ye. So, yo arete m. M pale de sa deja, m pale de sa. M pale de sa menm 15 fwa. M ap pale de sa pou m ka moutre misye ou pa ka ranse a karaktè Haitian Fresh. Haitian Fresh se yon moun ki sot lwen. Se yon moun ki sot lwen Ayiti, frè m. E la m fèt vre. M pa pran pòz Ayisyen m. M ap toujou renmen drapo m, m ap toujou renmen Ayiti. But m p ap anfas tout Ayisyen ankò. Ou konprann? So, te m fin pale de bagay sa. So, ti fi a di, li bay yon manti sou mwen. So, moun blan yo, yo arete m, m al nan jail. Nan menm aswè a, m soti. M pa menm fè 3 mwa nan jail la. M al pran avoka. M bay avoka 20 000 dola. Cash. M di, men nenpòt bagay sa, e pa yon bagay m jwe avè l. Ou konprann? Bagay sa ti fi a di m fè a, m touche l san li pa t vle m touche l. Sa se yon bagay serye. Konbyen kòb ou vle pou nou ka moutre moun sa yo m innocent? So avoka, ou konprann, apre yon mwa, ti fi a ekri, paske m te prepare pou m al pi gwo kot, pou m al nan kot, ti fi a ekri yon lèt. Li ekri yon lèt, li di, ah, gèt manman misye, li te rele m yon bouzen, li te joure m, e poutèt sa, m bay manti sou li. Bagay sa fini, bagay lontan, sa e pa bagay. M gen yon pitit fi, m gen manman, m se yon nèg, si m wè yon nèg bay yon fanm yon kalòt, m ap tire nèg la devan fanm nan. E kalite nèg sa m ye, m pa janm derespekte fanm. Men menm. So, lè misye al back, l al pran yon bagay 2009, l al mete, te m di w, si m te fè yon bagay kounye a, ou konn kote m rete a, e kay milyon dola sèlman ki la a. Te m di w, ou pa ka rete nan katye, nan nenpòt katye. M gen 5 kay. M gen 5 kay, tout kay yo pa gen non m nan youn. Paske m pa janm vle moun konn biznis mwen, m pa konn anyen, ou konprann? Tout bank, pa gen anyen ki gen non Haitian Fresh ladan. But, Si m te moun sa m te ye vre, ou konprann, m t ap nan prizon, ou t ap wè l nan rèkèt mwen, m pa gen yon grenn rèkèt. M pa gen yon grenn rèkèt epi m pral moutre nou m pa gen rèkèt. M pral moutre nou m pa gen rèkèt. M pral pran, m ap pran lisans mwen, m ap poste l. M gen lisans pou ka gen zam sou ou. Nan peyi sa, te m di w, si w te, menm si w te pran yon tikè pou alkòl, ou pa ka gen lisans sa. Kòmsi rèkèt mwen clean. Mèsi bon, mèsi Bondye. Ou konprann, m se yon nèg, m gade tout bagay sa yo, men. Ou konprann, but sa misye te dèyè fè a, mèsi Bondye l pa ka fè l, paske se manti.